Ya chéri, kòman w ye la? Wi, kounye a m ap soti kot NG an la wi, m pale ansanm avèk li, bon, ou konnen, li pa vle tande mwen. Kòm ou te di m ke ou gen pou pale ansanm avèk li, bon, m panse ou ka eseye pale ansanm avèk li, esplike l tout bagay yo. Enben ok chéri. N ap pale pita ok. Alright. I love you babe. Alright. Ouf, bon m rele Angie. M vrèman bezwen. Hello. Hey Angie. Hey Leila, kòman w ye? M byen gras a Dye, ou menm? M trè byen. Poutan ou gen nimewo telefòn mwen kouman w resi rele m? Ebyen, mwen rele w lè m bezwen w. Gade yon bagay. Ou pa janm pa bezwen m. Depi lontan ou kontre m, ou te toujou bezwen m. Oh, bon, oh, ou te janm ban m opòtinite an? Ebyen, kounye w jwenn opòtinite an la wi. Kote w ye la? Nan pak 119 lan m ye la wi. Sa w ap fè la? M jis ap fè yon ti mache, ou konprann. M pa twò lwen la non. M nan pak lan tou wi. Yeah. Ou ta vle m vin kote w ye a? M ta byen renmen sa wi, paske m gon bagay vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou pale ansanm avèk ou. Ebyen ok, di m kote w ye m ap vin rive sou ou. Ok, èske ou wè jèdo an? Wi, m wè l. Ok, bon, li tou prè klòch lan. Enben ok. Bon, ebyen w te tou prè m nan la, m ap vini. Enben ok. Dakò. Dakò, m ap tann ou. Finalman, sa se lakay mwen. Kote la pou dat ou gen nimewo telefòn mwen, ki sonje pou mwen ki fè w rele m kounya? Rele nimewo mwen ou konnen, ok? Depi w di l enpòtan, depi e ou ki di l manman. Sa kòman lekòl la ye? Sa n ap bouje, n ap bouje. Kòm ou di m gon bagay ki enpòtan, m t ap mache la depi lè w rele m nan, m tou di en en, depi w wè Leila rele m li gon bagay pou di m. Sa gen cho konsa? Oh, m pa ka tann ou konn. NJ, m pa kwè jodi an m vini pou m mande w pou n rankontre pou m pale w de Ketty. Se pa sa lenpòtan. Se ke pou fason m wè ou, fason paran w ap rete, so, èske w vrèman konnen ki moun ou rantre kò w anba l la? Si, tout sa fè bèl movie wi. Sa fè l toujou nòmal. Èske w kapab ban m yon ti rezime de 2 jou sa? Ou fè m vin la Leila, se jis pou te vin antre nan relasyon m, nan vi prive mwen? Stop, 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 stop. M pa vin la pou m rantre nan vi prive w. Loin de là. Tout au contraire, pou tip de moun mwen wè w ye an, se sa k fè m te vle pale ansanm avèk ou. Leila, m panse ou rele m vin la, ou ta pral pale m de James ki kòmanse ap ba w pwoblèm wi. James, tout bagay ok antre nou, gras a Dye. M swete sa. Yeah. Pou jiska kounye a, l poko ban m okenn pwoblèm. Men poukisa w vle antre nan vi prive m, ou bezwen konnen tout sa k ap pase? Pou al rapòte bay Ketty? Poukisa? Ou fè m ri. Angie, Se paske m santi chemen ou prale a, ou gen dwa poko wè li. Se sa k fè m bezwen konnen si w konnen moun ou angaje w ansanm avèk li a. Paske nou grandi ansanm, Angie. Se pa kounye a m rekonèt ou. Nou soti nan high school ansanm. M konn ki tip de moun ou ye, m konn ki tip de moun paran w ye. So, se pa kounye a. Se sa k fè m mande w pou w fè yon ti pale m de li. Men ou pa ka atrap mwen a grap konsa tou non. M pa atrap ou a grap. Yeah, e sa w fè la? Ok, e paske m konnen de ki tip de moun mwen gen nan men m. Ok, ki tip de moun? Ok, fè yon ti dekri m tip de moun ou gen nan men w la. Ok. Pou kòmanse, mwen ka di w ke de ou se yon moun ki vrèman afektyez. Li gen anpil talan. Sa m ka di ankò? Paske l chaje anpil kalite lakay li. Tankou kisa? Li toujou ap ban m afeksyon. E gon lòt bagay m konnen li p ap fè w plezi non. Li p ap kite m sali menm. Sa w vle di pa la? Tout jounen li toujou ap ban m yon ti sik, li karesant. Ouf! Talè Angie, se sou kritè sa yo pou kanpe pou di ke w renmen Deyou? Oh! Si yon fanm pa gen sa lakay li, kisa yon gason bezwen nan men l ankò? Ah bon? Ou pral manje karès li a? Ou pral manje afeksyon l lan lè l kanpe bò kote w nan sosyete, kijan w pral fè? Okontrè, m kòmanse manje yo pitit. Waw! Ah! Mon chéri. Vle m pran bagay ankò? Pran ti ji. What's this? Delivery. Delivery? Yes. The code, please. HV1. What? HV1. Okay. Angie, ou pèdi yon bagay? Oh. M oblije mande w sa. Kounya la ou soti lakay ou ou vin la, ou rele m pou vin derespekte m menm jan a James? No, m pap derespekte w menm jan a James. Loin de là. Ebyen, talè w ap di m konsa m sanble avèk bòy moun fin souse, yo voye jete ke yo pa bezwen ankò. Non. Ou konnen nivo m pa pèmèt mwen rive la tou. Loin de là. Ban m di w. Ban m ba w yon ti rezime, yon ti avangou de moun ou gen nan men w, w ap di ki afektyez, ki karesant lan. Sa se fas sa l montre w, men w poko janm konn fas kache a. L'autre jour, m chita m ap pale a Ketty, epi m leve m al achte yon ti dlo. Lè m ap tounen soti achte dlo an, m wè men Deyou anba kou Ketty, l ap peze l sou ban an. Ou serye avèk sa w ap di an? Talè, pou m ta rele w vin jis la pou m ap ba w manti? Deyou pa m nan wi. Konbyen Deyou w konnen? M pa kwè Deyou ap fè yon bagay konsa. Talè, ban m poze w yon ti kesyon. Èske w pa sonje gon lè ou te soti ansanm avèk Deyou, ou t al nan yon pak ansanm avèk li, li te di w pye l t ap fè l mal? Oh. Leila? Wi. Kounye a la pou jis kote m t ale avèk Deyou an la, kounye a w ap swiv mwen tou? Stop, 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 eh, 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 eh! Nou pa t ap swiv ou. Ban m ba w bon istwa a, vrè istwa nan bon ti mamit. Èske w pa sonje lè ou t ap vire tèt ou an, li t ap plede vire tèt ou a menm? Sètadi ke li te rive, li wè nou chita, mwen menm ansanm ak Ketty, nou chita. Pou pa wè nou, l ap vire tèt ou. E lè l sispèk w ap vire tèt ou pou gade, sou bò dwat ou, li pran pòz li gen pye fè mal. E lè w bese w ap manyen pye a pou li, li fè m vons. Yeah. Deyou wi. Yeah. Nèg pral bèl. Pafwa l move tou wi. Kyèt. Ok, bon, al mande misye. Fò m verifye kòman tout bagay ye. Ooh! Misye jere m wi. Bon, m poko konnen, m poko konnen si l bon. Paske nèg sa yo, gen lè tou, yo blofè tou men. So far. Ah! Bagay wi. Chè, m te pwomèt ou m t ap bon manman, m jere w. Paske pou kont ou, m wè w febli. M jere w. Ok. Sa limyè an. Ok, cheri. Ki jan m mete sa la menm? Ay, si m pa gentan fè sa. Ay, tout pyès ba sa yo pou. Ok. Bon, ban m rele misye. Ban m bay misye yon kòl paske. Paske. A pa la misye. Vwala mon ami, m te konnen w pa t ap kwè m. M te gen yon bèl ti sipriz pou ou tou. Gade sa. Kety, la ferme, la ferme. Shut up, shut up. Sa se avan gou a. Se pa de ou lan sa? Hello? Kòmanman mesye. Leila, ou di sa e Deyou? Talè, ou wè m sanble moun ki konn fè montaj? Ou kwè sa se Deyou? Èske w wè m sanble. Talè, èske gon lòt Deyou? Ou rekonèt yon lòt moun konsa? E pa Deyou? Li tou de videyo yo wi. Souple w ka voye videyo sa pou mwen silvouplè? Waw! Ou ka imajine w nan kisa w mete Ketty? Yon Ketty ki si dou, ki si poze. Kounya la ou fè fanm ap mete men nan kòlèt li. Waw! Souple Leila, voye ale voye videyo sa mwen silvouplè. Waw! Ou serye? E pa Deyou ou te renmen? E ta Deyou la. Komanman mesye! Fanm mwen renmen an Deyou met men nan kòlèt li? Kèt! Kòman m pral fè gade Ketty nan zye? Fò m ta gen videyo sa kanmenm pou m parèt avèk yon prèv devan manmzèl pou m moutre l kisa l fè m pa renmen. Leila! W ap voye yon bagay ban mwen menn. Ou konnen mwen baz m pa janm fè afè m pou moun konnen menn. Ou pa ka voye yon bagay ban mwen menn pou w ap voye l pa lòt moun menn. Ou pa menm rele m di m sa monchè. Kòman sa menn? Yo ban m di w bagay baz. Ou konnen bagay pa fèt konsa menn. So ou sipoze rele m pou di m sa menn. Ok menn so. Non monchè, pa gen bagay konsa monchè. Ok baz ou pa. Ou fon apò m pa fè, m fon voye l ba ou, that's it. Alright baz. Bon pandan se tan w pa la, pale ou men, fò m gen fò m fè, ou fini avèk mwen. Kòman? Kòman w di bagay wa? Vin travay avè m, vin fonksyone avè m. Vin travay avè w? Yo, bon m di w bagay baz, bon m di w bagay menn. Ou wè sa m ap fè la menn? M ap fè l baz pou m defann tèt mwen paske m nan bif avèk kèlke nèg m fè l piti pou m defann tèt mwen. Ok menn, but sa w fè a menn, ou nan dwòg, ou nan kidnapin menn, ou nan fè yon pakèt bagay ki mal menn, kounye a w panse ke m ta pa janm antre like nan vi klan sa menn. Ou wè menn, pou enfòmasyon baz, m al lekòl menn. M se yon nèg ki fin lekòl menn, m se yon nèg ki edike tande apa. So, M pa al lekòl mwen menm. Bon, sa se ou menm baz, paske si w t al lekòl baz, m pa kwè ke e li m t ap pran menn. Non monchè, kounye a w ap manke m dega. Baz, ou pa ka pale konsa ou pa t sipoze mande menn pou m travay avè w menn. M di w yon bagay, swa wi ou non, w ap fè l ou p ap fè l. Bòs mwen, ou pa t sipoze, yo, ou pa t sipoze di m sa menn, ok menn. Leila! Please! Kisa ankò? Please! Kisa ankò, Andrew? Je t'en prie. Please. Ou kwè m sanble a Vyèj Mari? Souple, voye videyo mwen, silvouplè. Sa w pral fè avè l? Jis m bezwen yon prèv pou m ka moutre Deyou ki tip de sòsyè li ye. Please, voye videyo mwen. Waw! E lè w fin montre l ki tip de sòsyè, w ap padone l epi tout sa ap kontinye soufri? Souple, Leila. Fè sa mwen, silvouplè. Angie leve tande. M ba Jezi Kris. Leve. Leila, silvouplè, fè sa mwen, silvouplè. Wow. Let me try. Lide m pa di w. Si m byen dòmi, Leila! Demen maten m ap voye pou ou. Leila, please! Come on! Shit, mesye! Deyou la sorcière! Kòman w ka dwe menm? Yo piti, bon mwen pa map pale menn epi jan ma lè m gade m nan telefòn nan m wè mò ale mèt la. Ban mwen non bagay baz. Bon fèmen telefòn nan nan figi m mèt la. Sa se yon anfas mwen atis. Ban mwen non bagay baz. E ou k pran telefòn nan mwen? Gad yon kaka mesye. M fèmen telefòn mwen misye ap pale tenten nan zòrèy mwen ankò. Oh epi gad kòman lap pale, gad kòman lap reponn. Baz, ban m di w bagay menn. Son di m te gen rapò menn, m fini, nou fin fè l that's it bro, ok menn. Lè m bezwen ankò, Ok, ok, m pa bay son non, m ap pege, pege, m ap fè w bege, m ap fè w bege pi byen. Kòman sa? Sa w ap fè? M ap fè w bege, m ap fè w bon bege a. Kòman w ap fè m bon bege a? Sa vle di? M ap fè w bon bege a. Sa vle di? Sa vle di? Bagay mo kan pran fason kounya la. Hey Leila! Oh pitit ki pou Men nou la! Ah m te tou pre a, m te nan zòn nan epi tou. M tou di banm pase wè w konn yon sèl zanmi an m gen m pa ka lage. Gwo mirak! E pa sèlman ou menm ki pou pede vin lakay mwen. Fòk vin lakay ou tou, sa w fè la manman? M ap li bib mwen. Oh, ou konn sa, ou pa janm pap li bib, ou pa janm pa fè lekti. Oblije wi. Oh, mezanmi gad yon chalè deyò a. E de lekti wi pitit. Oh. E sa fè m pa soti wi. Oh. Ou te konn sòti tou? Se sa k fè l pa sòti. James pa bezwen w, depi James bezwen w l ap, w ap sòti. L ap vin la. Sa k pase menm? Apa nou la? Woy, m panse m vin la, m panse m ap wè manmi w wi. Li pa la non. Kote? Konsa. Oh, ok. Oh! Sa k regle menm? Ah, m te tou pre a la, ou konnen. Kouzen m nan, m te sou ka kouzen epi m di, ah, pandan m tou pre a, ban m tou pase kot Leila. E pa anyen m pral fè lakay la, al lòt bò avèk papi m. On bon van k voye w la, m te byen bezwen w. Se pa t chalè a, e lakay ou m te prale la wi. Pa ban m, e vre? Wi. Kisa w gen pou di m la a? M gen news pou ou. Wi, pale non pitit, pale, pale, pale. Yè, m rankontre a Angie. M te rele l nan telefòn pou m te pale ansanm avèk li. A mon grand étonnement, ou wè si m pa t fè videyo yo pitit, tout sa m di Angie, li pa vle kwè m. Wi. Ah, ou nan nèg sa toujou? Li di m konsa, oh se bezwen m bezwen kraze relasyon la Deyou, se pawòl m vin pran nan bouch li pou m pote ba ou, oh m ap rantre de pye devan m nan relasyon. M di l, no! Ki enterè m genyen? Tout sa. E l sezi wi Leila. Pitit, kounya la, lè m wè l pa vle kwè m vre, m rale telefòn mwen, m montre l videyo. Angie t ap pran dlo, m gen enpresyon Angie t ap voye dlo a sou mwen. Li pou! Li voye dlo a atè. Ou serye? Yeah! Ah. Oh. Franchman mwen menm Leila, m te gentan fini avèk baay Angie sa wi. Vrèman? Enben mwen m potko fin avè l. M pa janm abandone fasil konsa tande. L ap sipliye m pou m ba l videyo an pitit. M di, ou konnen, e menm sa l t ap fè w yo. M gade, m di, talè lè m fin ba w videyo, sa w pral fè? Ou pral kot, ou pral kot Deyou, ou pral di Deyou ke Men poukisa l fè sa, aprè sa w ap padone l? Franchman Leila, poukisa w te al nan kò ti nèg sa w t al pale l de mwen? Talè, e pa mennaj ou l ye? E pa lòtrejou w t ap di, mennaj mwen, pa lonmen non mennaj mwen, hein, pa bay mennaj mwen non. So, kounya, lè w ansanm avè m, w ap ban m yon pawòl, men lè m poze aksyon, ou ban m yon lòt vèsyon. Si w vle kite m nan mach lan poukont mwen, m pa gen pwoblèm. Leila, se pa lage m ta lage w pou kont non. Men ou konnen mwen, m son moun ki tèlman toujou apa. Bagay de you Angie sa kòmanse rive twò lwen pou mwen. Ou konnen gon pwovèb ki di, pou gen rezon devan kras, se benyen w pou benyen, pa vre? Alò mwen menm, m panse m ap kanpe la, m pa kapab ankò avèk bagay Angie sa. M pa kapab. Vin arive ke menm papa m kounye a mete tonton m nan koze sa. E jan m wè papa m ye la, papa m son moun ki serye. Kòman bay vag la Ketty? Nou rive nan faz pou w rejwi, ou fin pase tout mizè sa yo, fin pran tout imilyasyon sa yo, kounya la pou w di m wap bay vag? Ban m ba w ti bagay. Angie met ajenou nan pye m wi pou m ba l videyo yo. Woy! Kounya la w vle bay vag? Li sipliye m pou m ba l videyo yo. Li di m konsa pou l al sou do pye Deyou, fòk li jwenn prèv wi. Kounye a w vle bay vag? Non machè, non non non, kalme w. Calmate, calm down. Hey Lela, bagay sa ap rive lwen wi. L ap rive lwen, w ap jwenn mari w back. Non, se vre m renmen Angie men m pa t panse ke relasyon mwen menm avè l ta pral konsa. Ebyen, talè. Ou pa konnen pou gen sa w bezwen fòk ou soufri? Franchman. M pa t panse l te osi difisil nan vi an pou yon moun akonpanye w epi se tout mizè sa pou w ap pase. Ma chérie, nan lavi an, ou jwenn lapli, ou jwenn siklòn, ou jwenn tònad, ou jwenn tout sa yo. Men, aprè tout bagay sa yo, ou wè tan an, li vin pi bèl. So, m pa dakò avèk bagay w ap bay vag la. No! M pa menm konn sa pou m di w Lela. Paske mwen menm fòm mache nan maryaj yo. Ki maryaj? Oh maryaj ou menm avèk Kendji? Kiyès ankò? Antouka, ti nouvèl sa w ban m la, li fè m byen anpil wi. M pa t panse w te tout moun sa yo non. Ou kwè m te lach? Ah pou sa w fè m nan pak lan? Non. Gen de seri de bagay fòk ou soufri. Si m te wè yo t ap rache nou, m pa t ap kite w. Papi. Pitit fi mwen kòman ye la Kety? M byen wi. M vini m pa wè kote w te ye. Ah m te kot Lela anba. M panse sa wi, m di m baw m panse ka Lela w ale a, m konnen w paka pase Lela. Wi papi mèsi anpil wi dèske ou te tande m pou afè Deyou an paske mwen menm m pat vle sa te rive lwen. Bon, m kapab di w sa, sa m fè a avèk tout senserite m mèt di w, m pa di w m fè l pou ou. Poutèt kisa m fè l pou ou? Mwen menm se granmoun. Nenpòt sa m te fè mwen menm m pa kyè de anyen, ase se ale m prale, m pa bezwen konn kisa k te ka rive m demen. Men pou avni w avèk devan sosyete a demen si Dye ve, paske yo di w nan lavi ke yo di w tou di w sa nenpòt sa w fè se pitit ou k peye konsekans la demen si Dye ve. M te gen dwa alò sa m fin fè l se vre li mouri, mwen menm aprè, mwen mouri aprè. Men ou menm ou la, sosyete a pral gade yo pral di ti dam sa se papa l ki te touye entèl, papa l te fè tèl bagay, papa l te fè la, li vin yon move repitasyon pou ou. Nan sans sa ki fè m kapab konprann ou tou. M pa ta, kòm mwen toujou di w, m gen yon slogan, m toujou vle tout sa ki bon pou ou. E sa fè m reflechi konsa, ki fè m tande w, men, fò m di w, manmzèl se yon gwo gwo adiyès li fè. Jiskaprezan m pa kwè se te yo ki te ka fè m yon bagay konsa. Leve men l nan figi Ketty. Pou mwen se nan yon rèv mwen ye paske pou jan manmzèl ap banm love, ap banm afeksyon, l ap banm bèl vizaj sa yo, se ke anndan kè l li pa pur. M te sipoze tande James wi, tout konsèy li t ap banm yo. Si l arive fè sa, ebyen pi devan, se men l li pral arive met nan vizaj mwen tou. Se mwen ki koz tout bagay sa yo. Akoz de emosyon. Lè konsa, m t ap byen akonpanye ak Ketty. Epi papi m byen kontan pou jan w te aji an wi paske m panse se meyè chwa ke nou te fè paske nan lavi an l pa mande tout sa kòm se moun ti pitit la ap mache bat ebyen la jwenn a grenn pa l. E bon, m panse sa tou. Pase yo toujou di w sa, nan lavi, premyèman yo di w pa rann mal pou mal. Pandansetan, ou wè sa w fè a la? Ou ede m tou. Pase m kapab di w se yon gwo mesaj ou ban mwen tou lè w di m pa fè sa. M vin santi sa, yo di w pa sipoze rann mal pou mal. E pandansetan nou pa vle rann mal pou mal etan kretyen. Nou kretyen nou ye. Men l ka jwenn yon mechan parèy nan lari a. Tan pou nou menm, pou nèg pral touye l vrèman, pou m al pot peche l pou li. Pito se yon mechan parèy li ki pote l. Men nou menm nou konnen nou klè ni devan Bondye, ni devan pou tèt pa nou, nou konnen nou soti klè, ke nou pa fè l anyen. E sa fè m apresye fason w tou. E m ap toujou di w sa. Kontinye konsa. E sa fè m ka, tout kote m ye m ka pale de ou. M ka di m gon pitit fi ki saj, e lòt moun ap pale de ou tou. Kontinye konsa l ap bon pou ou. Paske si w te fè lòbèy avè l, ou te nan batay, ou pa konnen li te ka touye w. E si l te touye w la kounye a, m pa gen moun ki te pral ban m konsèy ki di kite sa. Fòk se touye m ta wè m touye l tou, konprann? Men m di Bondye mèsi dèske ou li met men nan kòlè tou, sa pa t rive grav. Oke? E nou pataje ide yo, yo bon. Nou panse ke l apre n ap pale pa nou k ap pot peche a pou nou ankò. Wi papi, pito se yo ki fè ke se nou. Enben papi, m ap rive anndan, m pral chanje m. Enben oke, ale non, oke. M pral chache yon bagay manje. Antoulèka se byen, dakò. Oke. Oke. Pa gen pwoblèm, oke, dakò. M konn sa m pral fè. M ap pran l nan yon plan kanmenm. M konnen l se yon moun ki vrèman sansyèl. Oke. M ap envite l lakay lan. E tou, l ap alonè jou sa. Èske se konsa chimen lanmou mwen ak Ketty te trase? Kisa lanmou nou fè l ap peye? Kòman m pral parèt devan Ketty pou m prezante ekskiz mwen? Se kounye a m ap wè Ketty te vrèman inosant nan tout bagay ki t ap pase yo. E sa k fè m plis mal, depi lè m fè sanblan m ale a, m still gen lanmou pou li. Epi m ap kite sa, rankin pou sa l te fè m, ki fè m pa janm tounen back al jwenn li. M santi m koupab nan tout sa k ap pase yo. M satisfè e m ap toujou renmen Ketty e m ap toujou kontinye fè tout sa m gen pou m fè pou li pase sa yo se rekonpans depans mwen yo dèske m te peye lekòl pou li ki pèmèt li te gen yon konesans ki vrèman elve ki pèmèt li ka reflechi konsa. Li la. Oh! Gade jan lap toufe Ketty gade. Humm. Ah ok. Se sa Leila tap dim nan. Se rezon sa ki fè kokenn nan pat vle m vire vizaj mwen an. Etou li pran pòz lèl rive lakay li. Ayy baby baby. Ah ok deyo se tout moun sa w te ye la. James gen rezon l wi. Kounya m pa konn a ki figi m pral di m genlè pap eksplike James bagay sa yo. Ok pa gen pwoblèm Deyou. M konn jan m ap jere tout bagay. Se vye frape sa ou kòmanse santi la. Mwen pral pran telefòn mwen oh. Mwen fon ti chita la m ka pale a Leïla. Fon ti pale a Leïla. Leïla sa menm jiskilè ap ranje menm. Jezi! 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 Oh! Sa m wè la? Oh! Ou kwè sa m wè a se vre? Ou kwè sa m wè a se mwen Jezi? Mesye? Sa se pa imaj tchouko m sot wè la? Non. Aswè a m p ap dòmi nan kay la. M pral jwenn Angie aswè a. Aswè a m p ap dòmi la. Sa se zòrye m, dra m, m ale. Yo men, sa k pase w konsa menm? Yo, e konnen w poko konnen sa m sot wè la menm. Pou sa w leve m nan dòmi la James, gade dra nan men misye, zòrye nan men l. Kote w prale James? Yo, Angie, premye fwa m sezi konsa menn. Sa k pase w menm? Yo, zonbi tchouko lage lakay la menn. Zonbi tchouko lage lakay la. Kòman zonbi tchouko menm? Baz, pandan ke m sòti pou m al rele Leila nan telefòn, lè m pase switch lan pou m limen limyè a, kiyès ou konnen m wè? Tchouko menn! James! W ap ri? Yè maten ou kwè w di m konsa men zonbi pa ka fè nou menn. Baz, ban m di w yon bagay, wè se pi move bagay wi menn lè zonbi lage nan dèyè w. Yo, Te m di w menn, ou konnen menn. Oh Jezi. Ou konnen nou 3 a te leve ansanm menn. Se mit lan k nan tèt nou menn. E sa m vin panse. E pa mit sa w ap pale la baz? Baz, m pa kwè Tchouko te tout bagay sa menn. E panse n ap panse avèk sa mit lan ret nan tèt nou. Baz, ou pa konn jan paran ayisyen malfektè menn. Ou sa k pou di w se pa zonbi yo lage nan mouda nou menn. Yè maten w t ap di m zonbi pa ka fè nou. Vini m aranje kabann pou ou dòmi frè m. Baz, m p ap dòmi pou kont mwen non papa. Ah, ou pa gen anyen menn. La ou pa ka gen yon sekirite frè m. James, m sezi pou ou wi menn. Se pa pou dat ti dam nan ap tann mwen la. M rete la, m pa janm ko fini. Depi dat sa, nou pa janm tande m resi pral wè l. L ap kontan. Paske fini la pou m al kote manzè. Oh, Angie. Sa l dwe ye. Hello? Hey baby. Hey babe, kòman w la chouchou? M trè byen, e ou menm? M pa pi mal non. Ki jan jounen w ye? Hello? Jounen an te trè byen ak Jezi, e pou bò kote w? Ah, m pa pi mal gras a Dye. Depi gen lasante ou konnen. Epi tou depi ke w bò kote m tou tout bagay pafè. M renmen sa. Yeah. Kote w ye la? Lakay la m ye la, m pral fè yon ti soti, m pral wè yon zanmi m. Tou pwofite rive lakay non cheri. Men bon, m pa t sou pwojè vin kote w la non, m di w ke se zanmi m nan ki toujou ap plenyen ke m pa janm al wè li, so m te gen randevou avèk li pou m soti avèk li jodi an. An, m pa ka fè sa, sa k pase? Mwen jan m prepare yon sipriz pou ou cheri. Sipriz ou di la wi boo. Bon ou konnen cheri. Ah ou pa ka fèm sa. Non chak jou pa ka se ou menm kap banm sipriz jodi a m deside pou m baw sipriz cheri. Aww. Bon cheri banm diw. Depi maten ke m la ou pa janm dim sa epi se nan moman la ou dim sa la se prepare mwen m fin prepare m la ale soti m ta pral soti. Bon si m te gentan rive. Non, jan w te di m nan cheri, depi se mennaj mwen ye, nou gen dwa prepare nenpòt bagay a nenpòt moman. Humm, nan sans sa ou gen rezon wi. So, sipriz. Humm. Ebyen ok cheri. Kòm mwen te gentan fin prepare mwen, so m ap nèke rele l, m ba l yon eskiz epi tou m ap rive sou w nan 10 minit ok. Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm kot mwen gen kle kay lan jis parèt ou mèt ouvè chanm nan mwen anndan. Oh dakò baby so a toutalè. Dakò dakò cheri. Bye love you. Love you too. Bye. Ret tann sipriz. Konnen sipriz m pral baw vre. Chak lè m wè videyo sa m pa ka tann pou rive la. Kriminèl. Baby! Sweetie! Aww. Sweetie! cheri. Pa briske mwen cheri. Ou di ke ou gen sipriz pou mwen. M pa ka tann. Sa fè m plezi ou vini, m panse ou pa t ap vini. Men chita non cheri, ou konnen lakay ou ye. Oh, kè m cho. Sa fè m plezi ou vini cheri. Oh cheri, m kontan wè w wi, gad ti bab li. Ou toujou gon ti love w ap bay. Oh cheri, ou konnen, se pou ou m ye, pou mwen w ye. Gad ti cheve baby a. Ou te manke m wi cheri. Ou te manke m tou cheri. Oh cheri vin nou fon ti selfie. M pa kwè m gen foto avèk ou non. Cheri. Yes baby. Sipriz sa m gen pou ou jodi an, fò nou chak ta gen yon vè nan men nou pou n ap fè sante ansanm avè li. Oh cheri m renmen, m renmen ti vè mwen vre but jodi a m pa sou sa. Menm si ke ou gon sipriz pou mwen, jis ban m yon ti dlo. Sa k pase jodi a ou pa nan diven manman? Oh non jodi a m pa sou diven. Ebyen ok cheri m pral. Pase jodi a m pral genyen dlo a pou ou baby. M pa fin. Yon minit manmi. Ay, gad nèg mwen, Jezi. Gen rezon m ap fou a vre. Bon, m pa wè anyen la. Kisa l ta dwe ye la? Li gen dwa se pwopozisyon oubyen l asepte move avèk mwen. Oh Jezi. Chérie. Baby. Menm si m konnen jodi an ou pap pran ti alkòl ou men kalite sipriz sa m gen pou ou an, fò m met yon gòg anba. Oh, sa fè m mal m pa nan mood alkòl nan jodi an wi, gade sipriz sa danble. Jan w toujou di an, sipriz sa pi plis ke yon sipriz. Oh chérie, oh. Ebyen, n ap pran l wi jan l ye a, m toujou di n ap frape l. So nan sipriz la? Cheri m pa ka tann. Bon cheri, ou tèlman se yon nèg ki clean, ou toujou pap vire chanm ou. Bon, ou konnen. Sa fè 3, 4 fwa la m vin la, se agoch adwat. Yon si bèl timoun tankou w, poukisa ke pou m ta kite w vini jodi an, e tout nou nan chanm nan la, nou ko demen se nou vini. Fò w pran yon lòt jan cheri. My man, oh my God. Pou kòmanse cheri. Sa w ap admire m konsa, ou fè m timid. Non, m te vle di w mèsi pou tout sa w toujou fè pou mwen nan relasyon nou. Ke m te vrèman apresye sa, ke strès mwen yo te toujou ale. De ou bò kote m, se son lòt bagay m ap panse cheri. Oh baby. M ap panse tankou e nan paradi an m te ye. Yo toujou ap di ke tè an pa gen paradi, pou mwen menm, depi w bò kote m, se nan paradi an m te deja ye. W ap fè m feel sad. An pasan cheri, m te gen yon sèl kesyon pou ou. Èske w pa janm rankontre avèk Ketty nan vi w?